Alpha, vin ba w 6 SMS pou ekri mennaj ou. E eskize m ankò yon fwa paske m te fè plizyè tan e m pa lage videyo santimantal sou chanèl la. E m konnen ke m te manke anpil nou tout. Ebyen m ka di mwen back e kounya n ap jwenn videyo SMS nou alèz alèz, jan ke nou te konn jwenn li oparavan. Bon, ann kite sa. Bon Alpha, m konnen ke m te manke nou vre men ou konnen. Ok, SMS d'amour pou ekri mennaj ou. E m panse ke avèk SMS sa ou ke m pral ba ou an la, yo, fanm nan pa ka pa sonje w, li pa ka pa sonje ke w nan vi l. Wi, paske a chak tan, chak fwa l ap revize mesaj ke ou ekri ansanm avè l, chak lè l tonbe sou yon sipèb pawòl ke w te di l, m garanti w Alpha, yo, w ap vin gen yon plas pi fon nan kè mennaj ou. E sa fè pa neglije pran SMS sa yo lage nan kòlèt li. Kòm m pa k kenbe nou twòp alfa m yo, nou gintan konn kisa m peze deja, ann antre dirèkteman nan premye SMS pou fè mennaj ou damou. Ok alfa? Men premye alfa. Baby, absans ou fè m fayi. Mwen pa konn si m ap ka fè fas ak nenpòt sa l ye a pou ou a, men yon sèl bagay ke m konnen, yon sèl bagay ke m si, w ap toujou gen yon plas donè nan kè m. Mwen renmen w baby. Ok Alpha. Waw. Ban m di w, SMS sa nou gentan wè de kisa l konsène. Ban m di w, fanm nan pa bezwen tankou a long distans, tankou Pòtoprens la li jis andeyò. Ou pa bezwen konsa non pou ekri l SMS sa. Fanm nan te mèt la avè w jodi an la frè. Epi tou l fè yon 2 jou deyò, osinon nou gon zwit ti distans tou piti. Ou ka toujou ekri l ti mesaj sa. Wi, sa ap sire, asire fanm nan nan lanmou. L ap asire ke gen yon lanmou antre nou de a. Sa ap fè l kwè nan ou tou. Yo, lè w montre fanm nan ke ti absans li, kit gwo kit ti absans li, tout yo toumante l. Yo, se fasil w ap wè fanm sa vin renmen w plis. Men yon lòt ankò Alpha. Baby, mwen bezwen w nan vi m pou m santi m mwen menm. San ou, mwen santi m se yon òfelen. Mwen pa konnen kòman e kilè w antre nan kè m, men mwen swete w toujou rete nan fon kè m. Paske w trè espesyal pou mwen bebe. Je t'aime. Ok Alpha, èske w pa renmen SMS sa? Wè la, sa se yon SMS damou. Sa se yon bèl ti SMS ki pral fè fanm sa renmen w plis, li pral fè l panse avè w. Gade yon kalite pawòl ou di l. Ou di l konsa ke ou bezwen l nan vi w pou w santi w ou menm. San li, ou santi w se yon òfelen konplètman. E ou di l ou pa konn kilè e kòman li antre nan kè w, sèl sa, ou ta swete l toujou rete nan fon kè w, paske l se yon fanm ki vrèman ki trè espesyal pou ou. E m panse ke depi w fin di l pawòl sa, fanm nan, waw, m garanti w, l ap renmen w plis e l ap anvi pase plis tan bò kote w. Ok Alpha? Ekri l SMS sa ankò Alpha. Baby, pa gen pi meyè andwa ke lè m nan bra w. Mwen pa t janm panse ke vi m t ap bèl konsa. S'il y a une chose dans ce monde que j'ai peur de perdre, c'est toi mon amour. Je suis tellement amoureux de toi que je ne peux pas me permettre de te perdre. I love you baby. Ok Alpha, sa se yon sipèb SMS. Ou konn kisa w di l? Ban m tradui l pou ou. Ou di fanm nan konsa ke pa gen pi meyè andwa, pa gen pi meyè kote ke lè ke ou nan bra l. Ou di l konsa ke ou pa t janm panse ke vi w t ap bèl konsa. E pou fransè a, kote ou di l konsa? Ou di l konsa ke si gen yon bagay nan mond sa ke ou pè pèdi, se li menm. Ou di l konsa, ou tèlman damou l ke ou pa ta swete ke ou pèdi fanm sa. Ou pa ta swete ke ou menm avè l pa nan koup ankò, pa an koup ankò Alpha. La, sa se yon sipèb SMS ke ou menm tou, ou kontribiye lè fanm nan damou, e li menm tou, li kontribiye lè w damou l. Ok Alpha? Si w pa konprann sa m vle di w la, w a di m li nan kòmantè. Ok? Ann antre dirèkteman nan yon lòt SMS ankò Alpha. Baby, si w mande m kilè mwen vle avè w, ma réponse sera aujourd'hui et pour toujours. Bee, mwen ta vle konnen kòman, mwen ta vle w konnen kòman m santi m beni dèske m posede w. Je t'aime. Ok Alpha. Sa se yon SMS ki vrèman bèl. Kote ou di fanm nan konsa ke si tout fwa l ta mande w kilè ou vle avè l, ou di l konsa ke repons ou ap toujou rete pou jodi a e pou toujou e pou etènite. Sa se yon SMS total kapital Alpha. Epi men yon lòt SMS ankò Alpha. P, mwen vle renmen w nan yon nivo tankou pyès moun potko janm renmen avan. Avè w, mwen vle mennen yon vi fizyonabè. Merci d'être dans ma vie. Je t'aime mon amour. Wow. Yo, ah non, kite m pale, m dwe pale, m gen rezon m pou m pale. Ok Alpha, ban m eksplike w li. Ou di fanm nan konsa ke ou vle mennen yon nouvo, yon vi de nouvo, tankou pyès moun potko janm renmen avan. Sa vle di, ou vle renmen l tankou yon moun potko janm renmen nan nivo sa. Ou di l konsa ke avè l ou vle mennen yon vi fizyonab. Sa vle di yon vi kote ke lè w di fizyonab, sa vle di kote yon sèl fè de, de fè yon sèl. Ou konprann? Ok. Epi ou di l konsa, mèsi paske li nan vi w. E sa ou di l nan kalite SMS sila. Enben men yon lòt ankò Alpha. Bebe, ou se tout sa ki mete m an sante e ki fè m santi m konplè. Je vis en toi la forme d'amour la plus vraie et la plus pure. Je n'ai besoin rien d'autre dans la vie tant que j'ai ton amour. Je t'aime bébé. Ok, e la ou pral bezwen èd mwen nan eksplikasyon SMS sa. Ok, premye pati a m gentan konnen nou konprann li, men banm fon pase sou li pou m te ka tou pran dezyèm pati a. Ou di fanm nan konsa ke li se tout sa ki mete w an sante e ki fè w santi w konplè. Ou pou di l konsa ke nan li, nan li ou jwenn yon fòm damou, ou jwenn yon fòm lanmou ki pi vrè e ki pi pur. La plus vraie et la plus pure, sa se de mo ki vrèman fò. Epi ou di l konsa ke ou pa bezwen anyen ankò nan vi a tanke ou gen fanm sa, tanke ou gen lanmou ke l gen nan kè l pou ou a. Anben ok ti mesye, se la m pa fò a. Alò m gentan konnen ke nou tout la nou t ap bezwen sipèb SMS sa yo ke m ba nou an la. Anben se sa m fè sou chanèl sa sèlman. Si ou menm ou gen pwoblèm SMS, ou gen pwoblèm tankou nan relasyon, ou bezwen gen yon relasyon tou, m ka rezoud li pou ou. Sou chanèl sa se sa nou fè sèlman. E gen yon lòt bagay tou ki ka ede w e gen bagay sa yo pi fasil. Kote ke liv santimantal la. Yeah, m gen yon liv 102 paj, wi 102 paj pou vann. Alò l vann 300 goud. Ok, 300 goud. Ayisyen, gen moun ki panse 300 dola, 300 goud. Se yon liv ki 102 paj. W ap ka jwenn li sou WhatsApp ou, l ap vin parèt sou telefòn ou alfa. Si w vle w ka al bay sou til kote yo fè kopi. Wi, si w pa vle tou ka kenbe afè w sou telefòn ou. E si w vle, si w vle w kite l sou telefòn ou, si w vle ou soti l, si w vle w ka soti l tou. Epi w ap tou gen l sou telefòn ou tou. Anben se kontakte m sou nimewo sa k parèt sou ekran an. Yeah, kontakte m sou li pou w te ka achte l. Depi w vle l, achte l. 300 goud. Ou ka peye pa MonCash osinon NatCash. Ok, ale non. Woy ale, bon liv la ap ede w pa vle pran l, pran l. Anben m ap tann nou tout nèt. N ap tande m ankò nan yon lòt videyo sou menm chanèl sa.